frape m atè kote w kanpe devan m nan la. Ban m di w, yo kanpe w. Pa lonje dwèt nan figi m non. Pa kite san m moute. Ayayay. Pa kite kòlè m moute m non. M ka foure dwèt mwen nan je w wi. Mesye o! Men ti gen fè m fè tout tan sa ap mache la m pa ka jwenn li. Genlè menm vini li poko menm rive la menm non. Awozo kyèt menm. Bon sa m fè la? Rele l la menm apèl la l pa pran. Menm apèl la non l pa pran. Sa m ta fè la? M ta fè ti moute, m pa konn sa pou m fè. Ouff. Hey! Rele, rele, bwèt. Kòman m ye? Hey! Pitit o. Bon, jodi a m kwaze avè w. Kisa? Gade limena, ban m di w. Wouch! Mezanmi, anmwey! Hey! Gade yon doulè, gade yon lapèn. Bon sa l gen la poze san w. Limena, ban m di w yon bagay. W achte kilòt mwen, w achte bwòs dan, w achte pat pou fo bidon pou retire kalili nan dan w. Ou pa janm peye? Talè, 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 poze w. Hey, ou gon fe fòl mè desann fe a, ok? Wouyy Jezi Mari Jozèf. Oh Jezi. Kounya ou dwe m ap peye. M ap mache kounya gade gwosè bagy nan mouda w ap fè gason yo wè w, mouda w ap fè dèt, fè dèt pa peye. Oh, mwen fè bagy. Epi w manje lajan m ou pa ka peye m pitit. Konbyen sa w te panse la? Jodi a la mwen m avè w 2 zòm pèdi, 2 fanm pèdi, 2 fanm retwouve pitit. Valè nèg m mennen pou ou te peye m? Pitit hey! Jodi a ou pral kale m kòb la pitit gade. Ou te peye nèg yo? Ou pral ban m kòb la jan w konnen w konnen an. M ap fè n kite sanwont lè n achte yon bagay. Lè n achte yon bagay nou te konn ki wout nou te al achte l la fò n konn ki wout pou n tounen al peye l. Wè jodi a la gade pitit m pral rale matris ou met atè pou m fè w peye. W ap gentan konnen. M pral fè w konn ni jòj, ni jòjin, ni jòjin. Gade m pa konn kisa m pral fè w konnen ankò. Bon m pap peye w. Epi w sanwont figi w di. M pap peye w. M pap peye w. Ou pap peye m? Non. Ou ban m ranje cheve a pitit. Ah limena ou pral konn ou pral gen bagay nan men w. M pap peye w. Ou pap peye? Non. Ou pap peye? Non m di m pap peye w. M pral konn si w pap peye tout bon gade. Ranje kò w m pral met bagay nan men w ti pitit. Ti limena dèyè manman. Ti machann pwason, ti machann piskèt m pral met bagay nan men w. Jodi a la ou pral konn moun. Hey ou pap peye? Nèg yo resi, resi rele. Oh Jezi! Epi l sanwont, epi l sanwont. Gade w konn sa k pase? Lè w achte bagay moun, ou pa ka peye moun nan pale avè w fò w fè fèmen dan w. M pral fè w konn ni jòj, ni jòjin, ni jòj. Fè m non, fè m konnen m pap peye. Ou pap peye? Non. Enben kounye a la ou menm, e ou konn netwaye m nan? E ou konn lave kanal dèyè m nan? E gason yo pap peye m nan? Ou konn moute sou trip mwen? An, ou pap peye? M pral rale matris ou, m pral deboure bagay met atè. Pitit, m pral moutre w yon bagay. Jodi a ou pral konn moun. Hey! Rele, rele, bwèt. Ou pap peye, pitit. M pral konn si w pap peye. Nou sanwont nou menm Ayisyen. Ou achte grenn bagay mwen jounen jodi a ou gentan boure l nan men w ou pa ka peye. Ou gen pwoblèm kilòt. Oh Jezi, cheve ap ban m pwoblèm. Ou gen pwoblèm cheve, ou gen pwoblèm kilòt, ou gen pwoblèm tout bagay, jounen jodi a m retire w nan kokorat mete w sou moun epi w ap peye? Ou sanwont! Ou sanwont! Ou sanwont anpil machè. Aprè menm, e mwen menm ki pou di mèsi, lè w t ap trennen nan zòn nan la, e mwen wi ki te voye dyaspora sou. Gade w m, gade anba m pou wè. Trennen? M ap janm trennen? Lè yon nèg kanpe m sou mwen, yo janm kanpe w menm? M vire w m chèche w m ba w. Kounye a la, bagay nan mouda w la, rès ki moun li te ye? Rès ki moun li te ye? Lè yo voye brat sot lòt bò mwen, m ba w rès bagay. Kounye a w vin kale kò w, vin pran pòz ou ti sina. Wè, sant ou prèske frape m atè kote w kanpe devan m nan la. Ban m di w, yo kanpe w. Pa lonje dwèt nan figi m non. Pa kite san m moute. Ayayay. Pa kite kòlè m moute m non. M ka foure dwèt mwen nan je w wi. E pa pouse m. E pa pouse m limena. Oh Jezi, cheve a. Ou pouse m? Dekanpe, dekanpe. Pa vin ap fwote sou mwen la. Antoulèka ou sanwont anpil. E chat ou ap fwote sou mwen an. Figi w di. Ou gentan fè tan. Ou gentan fè souf mwen wo. Figi w di anpil. Bon jounen jodi a m pap vann ou afè m ankò. M pap vann ou. Paske se yon move moun ou ye. Se yon move grenn ou ye. W ap peye m jodi a. An verite w ap peye m. Wè la. Ou gentan fè. M gentan fè twòp tan ansanm avè w la. Ou gentan fè biskèt bòbòt mwen fè m mal. Franchman. Anben genlè soude l soude genlè. Non e pa soude l soude non. Soude l soude. E pa soude l soude paske w sanwont. Paske w sanwont. Li soude. Ou san pidè. Ou son chyèn moun. Ou pa respekte moun non. Bagay serye. Kounye a la ou pap peye m epi ou menm anvi met men sou anvi bat mwen. E pa vre? Men ou sanwont, ou sanwont, ou sanwont, ou sanwont. Ti fanm sa ou sanwont. Se sèl fanm latibonit ki pa gen nen nan figi yo konsa. Ok? M pa ka konprann kòman w fè achte bagay mwen nan menm bwòs dan. Ou pa gen nèg, ou pa wont. Bwòs dan wi. Vye rès kilòt wi, bwòs dan wi. Sa gen la cheri, sa gen la? Oh bèl ti papi kòman w ye la ti cheri a? E pa mwen. Papi eskize m. E moun sa w pale a, jan de moun sa w fè diskisyon nan wout la la. Mesye yo konnen kiyès ki vye moun nan. Ann ale, ou pa dwe misye. Kòman l pa dwe m nan? M pa ka konprann. Oye, oye, ret nan wòl ou. Oh, sa misye gen? Kisa w fè m sa? Wè sa lè, wè sa lè w wè l. Lè w wè lè w wè l. Anmwey, Jezi gras. Lè w wè l respekte l, tande. M ap rele lapolis. Lè w wè l respekte l. P ap peye. Gade malpwòpte. Konsa nou sòt nou menm Ayisyen. Ey ti sitwon, salòp sal, ti manman vèmin. Ou manje bagay la ou pa peye epi kounya nèg ou vini ou pran l. An verite m ap fout manje nou tonnè kra. Ah!